Gen de moman nan lavi, gen de peryòd ou rive nan vi w, fòk ou kapab fè diferans ant moun ki renmen w avèk moun ki bezwen w. Paske gen yon seri de moun se bezwen yo bezwen w, men yo pa renmen w. Gen anpil fwa, nou konn nan yon relasyon, nou santi ke nou alèz, nou konn santi ke moun sa se moun pa nou an, poutan moun sa se bezwen li bezwen w men li pa renmen w. Fòk nou kapab li lè li tan pou nou kapab fè diferans ant moun ki bezwen nou avèk moun ki renmen nou. Paske yon moun ki bezwen w tout bon, se lè l nan nesesite l ap sonje w. Men yon moun ki renmen w, l ap toujou avèk ou ni nan bon ni nan move moman. Byen ke jounen jodi a, depi yon moun nan relasyon ansanm avèk yon moun pandan li pa t genyen, lè moun sa vin genyen, li pa wè nan moun sa ankò. So se youn nan rezon ki rann ke anpil fwa, medam yo avèk mesye yo konn pa vle soufri nan relasyon. Men, li lè li tan pou nou kapab fè dife. Laj k ap monte sou ou chak jou. Chak jou ki pase ke ou pa fè anyen serye dan lavi w, se yon jou ou pèdi, se yon tan ke ou pèdi. E chak jou nan vi a sipoze presye pou ou. Poukisa? Paske gen anpil moun ki ta renmen jwenn jou sa, ki ta renmen jwenn tan sa, li pa posib pou yo. So chak jou nan vi w ou sipoze gade sa trè chè. E toujou di Bondye mèsi tou paske se yon favè ke li fè nou. So jan m t ap di nou toutalè a, li lè li tan pou nou kapab fè diferans ant moun ki bezwen nou avèk moun ki ap jwe ansanm avèk nou. Paske anpil fwa gen de moun se bezwen yo bezwen w, men yo pa renmen w. Yon lòt bagay ankò, li lè li tan pou nou kòmanse prepare objektif nou yo. Pa sèlman di objektif nou yo, kite yo nan tèt nou. Yes, mwen konnen anpil fwa, sa ki nan tèt ou a vrèman bon. Jodi a m vin di w, ekri pwojè w yo. Pa sèlman kite yo nan tèt ou, men ekri yo. Paske les paroles s'envolent, mais les écritures restent. Mwen konnen anpil fwa gen de pwojè ke ou genyen, pafwa yo konn sanblab avèk yon lòt. Men toutotan ke ou konstwi vi w, ou chèche yon bagay pou fè avèk detèminasyon sa ke w genyen an, e ou toujou kwè ke rèv sa ap reyalize, se byen. Men, kisa w fè pou rèv sa kapab reyalize? So, kòmanse piti. Pa di konsa w p ap kòmanse piti paske pwojè w lan gwo. Kòmanse piti paske chak moun ki rive jounen jodi a, se pa gran yo te kòmanse. Wi, sa ka rive gen moun ki gen posibilite pase yon lòt, men si w wè posibilite w la gentan pa pèmèt ou, kòmanse piti pou rèv ou a kapab reyalize. So, kontinye baze sou rèv ou e kwè ladan l e toujou rete pozitif. Paske pa gen pèsonn ki ap janm vle wè rèv ou pi byen pase yo, ou pi bon pase yo. Moun nan t ap toujou renmen wè pou l pi wo pase w, pou se li menm k ap ba w èd. Men lè w ekri pwojè w yo anpil fwa, paske gen de pwojè ke w konn genyen nan tèt ou, ou konn wè gen yon lòt moun ki gen menm pwojè ansanm avèk ou. Men lè w ekri l, lè sa, w ap genyen yon, m konn toujou ap di sa, se, mwen kapab di konsa, se yon prèv pou kapab montre moun ke ou te gen rèv sa tou. So, kontinye ekri pwojè w yo epi finalize rèv ou yo, kwè ladan yo, rete pozitif. M panse ke sa ap ede w anpil. Kontinye piti, pa di konsa w ap tann rèv gran sa ke w genyen an reyalize toudenkou. Mwen espere konsèy sa te sèvi nou guys. Pa bliye pataje l avèk de twa moun paske petèt gen dwa gen yon moun ki bezwen tande pawòl sa. Petèt gen yon moun ki te gen dwa mete l nan tèt li men ki pa t mete l an aplikasyon. Mwen renmen nou tout. Babay!